Salitasyon pou ou menm k ap gade mwen la, ou konn non sa deja, Bernard Legrand Premier. Donk jodi an la nou pote yon bèl videyo pou ou. Ki vin pale de kisa? Se yon kesyon anpil moun renmen poze m. Bernard Legrand Premier, oubyen Bernard, toutan m tande kesyon aktive, poukisa m aktive a? Sa aktivasyon an vle di? Kisa m benefisye de li? Donk si w ta renmen konn tout enfòmasyon sa yo, ret branche videyo an jiska lafen, m ap pote tout enfòmasyon sa yo pou ou nan bon ti mamit. Ann kontinye. Dabò, anvan nou kontinye, kite yon like nan videyo sa. Pataje l avèk plis moun ke w konnen ki ta renmen konnen kisa k aktivasyon an. Ou konprann? Donk ou menm, kite yon kòmantè. Si videyo sa ede w, kite yon kòmantè, di sa ke w aprann, di sa ke w ta renmen aprann plis. Ou konprann? Donk, n ap pote videyo sa pou w, n ap pran anpil swen pou n kapab li kòmantè yo. Ok, ann vanse. Kisa k aktivasyon an? Donk, antrepriz lan, e li vle wè ke si w sou sa, se sa k aktivasyon, ok? Donk, e, pa egzanp, pou w aktive nan konpayi an, ebyen, ou bezwen fè 200 pwen. Kounye a, kesyon ou gen dwa poze m, Bernard, konbyen kòb m ap bezwen m kapab fè 200 pwen? Donk, antrepriz lan, lè l wè w rete aktive, li wè w sou sa, ebyen, ou kapab toujou jwi de avantaj ke l ba w yo. Ki avantaj? Ou kapab achte pwodwi avèk diskont. Pa egzanp, ann imajine ke yon pafen ke w ap achte deyò, ou t ap achte l 100 reais. Nan antrepriz lan, ou ka achte l pou 50. Yon bèl avantaj, pa vre? Ekonomi 50 reais, se yon bèl bagay li ye. Ann imajine kounye a si gen 3 moun lakay ou ki t ap achte pafen, chak moun sa yo t ap achte pafen a 100 reais. Ann imajine ou menm ou ka achte pafen pou moun sa yo a 50. Sa ke ou gentan ekonomize 150 reais, paske 3 pafen t ap ba w 300, si w achte l a 150, ou achte l pou 150, sa vle di ou menm, ou gentan ekonomize 150 reais. Èske ou konprann? Donk, se ke mouton si ou t ap achte sèlman pou konsome. Tandi ke, ou p ap sèlman achte pou konsome, w ap achte pou vann tou. Donk, youn nan bagay pou w trè konnen, kisa k aktivasyon an? Se achte pou ozanviwon 200 pwen. Kounye a, ou di m pwen. Sa pwen an ye, Bernard? Pou konbyen kòb m ap achte ki ban m 200 pwen? Ann di ozanviwon 480, 490 reais. Plizoumwen. A di l ka bay mwens, li ka bay plis. Men ann mete ozanviwon 490 reais. Ok? Donk, 490 reais ba w 200 pwen. Kounye a, ou gen dwa di, ok, Bernard, pou 490 reais, m fè 200 pwen. Konbyen kòb m pral fè kounye a? Paske se sa ki enpòtan, se pa kòb w ap envesti an, men se pito kòb ke w pral antre an. Ban m di w yon bagay byen. Lè ke w envesti 480, 490 reais, ou gen chans pou w fè 2 fwa lavalè kòb ou envesti an. Alò, sa vle di kisa? Si w envesti 100 reais, ou pral fè jiska 100 reais anplis ankò. Sa vle di ou ka fè jiska 200 reais. Donk 100 reais pral ba w nenpòt 200. Ou konprann? Donk kounye a la, e ann di ke yon moun ki envesti 480 reais, ebyen l ka fè nenpòt 480 reais benefis. Donk kounye a la, ou pral wè ke si w nan yon biznis ou vle fè kòb, 200 pwen pa anyen vre. Ou pral di kèt, ebyen si m achte pou 480 reais, m ap fè 200 pwen. Mwen, kòman m fè? E si m achte pou 1000 reais? Ebyen, lè w achte pou 1000 reais, ebyen, lè sa w pral fè ozanviwon prèske 600 pwen oubyen jiska 600 pwen. Donk, se sa ki pral fè w wè ke kesyon 200 pwen an pa anyen serye vre. Paske defwa lè moun nan, lè w di l pou l aktive, li panse aktivasyon an se yon big deal. Non, l pa anyen. Aktivasyon an se jis fè, se jis achte pwodui pou ozanviwon 480 reais, kote ke w ka fè 480 reais benefis tou. Donk, kounye a, si w antre nan yon biznis pou w fè kòb, m panse ke si biznis lan ba w opòtinite pou w fè kòb, ann imajine, si w vann yon grenn pafen pa jou pandan 30 jou, w ap fè plis ke, ann di ou ta vann 30 pafen pandan yon mwa, ki se 30 jou, w ap fè plis ke 2000 reais benefis. Donk, si w vann 30 pafen pandan 30 jou, w ap fè plis ke 2000 reais. Men konsa tou, si w deside vann 30 pafen sa pandan 2 semèn, w ap fè plis ke 2000 reais. Si w deside vann 30 pafen sa nan yon sèl jou, w ap fè plis ke 2000 reais nan yon sèl jou. Èske w konprann? Donk, se ke ann imajine yon biznis ki kapab fè w fè plis ke 2000 reais epi w deside fè sèlman 480 reais ladan, paske w fè sèlman 200 pwen. Donk, lè ke w konn enpòtans ki genyen nan fè kòb, ou p ap menm imajine w de kesyon de pwen an. Pwen an se yon bagay k ap vin otomatik. Ann imajine ke w achte pou 700 reais pwodui. Otomatikman, ou gentan aktive, ou gentan fè plis ke aktivasyon an. E lè sa, lè w fè 700 reais, lè w achte pou 700 reais lan, ou pa achte l pou pwen non, ou achte l pou kapab fè kòb. Men sa k pase, lè w achte pwodui, ou achte l pou kapab vann. Youn nan bagay ke m toujou renmen di moun yo, met pwodui nan men kliyan pou kliyan kapab mete kòb nan men w. Donk, si ou menm, ou achte pou sèlman 480 reais pwodui, men ou ka fè jiska 480 reais benefis. Èske ou pa t ap renmen fè plis ke sa? M panse wi, pa vre? M panse ou t ap renmen fè 200, ann di, 500, 700 reais benefis. Enben, si w ta renmen fè 700 reais benefis, achte pou 700 reais pwodui. A, monchè, m gon bagay m ta renmen achte pou 2000 reais, achte pou 2000 reais pwodui, w ap fè 2000 reais benefis, w ap ka achte sa w bezwen achte pou 2000 reais lan. Ou wè sa k pase? Se ke 200 pwen an, li pa big deal. Se yon bagay ki trè senp li ye, achte pwodui pou ozanviwon 480 a 490 reais, ebyen w ap kapab fè aktivasyon, ok? Donk, nou gen videyo nan kanal la ki pale de kesyon de VIP 600. Ou pral konnen sa VIP 600, ki avantaj VIP 600 pote pou ou. Donk, ou menm, se te yon plezi. Branche, al gade videyo ki pale sou VIP 6 lan pou wè ki avantaj VIP 600 an gen ladan. Donk, m te kontan fè ti pale sa avè w. Randevou kase pou videyo VIP 600 an ke w pral gade kounya. Pa bliye, kite yon like nan videyo sa, kòmante ladan, epi pataje l bay lòt moun. Enskri nan kanal la si w poko fè sa. Epi envite lòt moun vin enskri nan kanal la, epi vin gade videyo. Si w gen ekip, envite ekip ou vin gade videyo sa. Paske dèfwa gen de kesyon y ap poze w, ou pa ka reponn li, men videyo ap reponn pou ou. Nan kanal la, nou gen plizyè lòt videyo ki pale sou plizyè lòt sijè. Lè sa, pa bliye, mwen te pale de liv sa nan yon videyo. Liv sa ki rele Ou Poder de Delegar. Se ke nan sans, ou poder de delegar, sa vle di ou gen bagay ou pa bezwen ou k ap fè l. Ou pèmèt ke ekip ou an ka fè l pou kont li, lè sa l p ap bezwen èd ou. Paske si toutfwa ou pa la, travay la ap kontinye. Men si toutfwa tout bagay se ou k pou fè l, ebyen lè sa, lè ou pa la, travay la ap kanpe. Ok? Donk se te yon plezi. Randevou kase pou pwochèn videyo. Men konsa tou ou menm tou al gade lòt videyo. Ok? Enskri epi aktive klòch notifikasyon an. Tchaw tchaw, a la pwochèn.